Se ou k ap voye solèy pou nwa yo. Alaso, alaso tout moun, tout onè, respè avèk tout lakou, tout bitasyon, e tout sèvitè. Non pa m se Stéphanie Claire Mézine Lorieux ou sou Radyo Televizyon Fanfan Mizik nan lè emisyon pa w la Nèg Aleman Magazine. Jan sa te anonse, mwen gen avèk mwen jodi an depi Ayiti, Manbo Kouzin. Nou pral pale de yon lwa byen espesifik, paske si m potko di w li, ou nan emisyon vodou. Nou pral pale de yon lwa byen espesifik ki se Kouzen Zaka. Se pou sa, tèm emisyon jodi an se Dans les secrets de Kouzen Zaka. Men jis avan nou antre nan lwa a, nan Kouzen Zaka, paske jan m te di nou an, m gen avèk mwen Manbo Kouzin, n ap gentan konprann poukisa, e nou pral fè yon ti pale avèk li pou n konnen kiyès li ye, depi kilè l nan vodou, sa k te pouse l antre nan vodou. Epi apre sa, lè n fin konnen ki moun li ye, epi n pral antre nan Kouzen Zaka epi Kouzin. Bonsoir, Manbo Kouzin. Alaso, alaso pou Claire Mézine. Se avèk yon reyèl plezi ke aprèmidi an nou kontan pou nou kapab rantre anndan emisyon Nèg Aleman. E nou salye tout fan emisyon sa a, nou salye tout entènot Gen moun ki konnen vizaj la, konsa tou gen moun ki pa konnen l. Manbo Kouzin, depi kilè li nan vodou? Nou kapab di Manbo Kouzin li fèt nan yon lakou vodou. Ok. Men kòm nou konnen souvan, fanmi ayisyèn yo toujou genyen yon tandans, menm lè yo soti nan lakou an ki sèvi, lè yo rive Pòtoprens, yo toujou chwazi fè yon lòt chimen. Donk, konsa, nou menm nou fèt nan Pòtoprens e nou toujou konn ale nan lakou yo, nou konn wè kòman granparan nou yo sèvi. E arive yon sètèn aj, nou kapab di bò 14, 15 an, nou te oblije al chèche konnen orijin nou, kiyès nou ye, kisa egzakteman pou nou fè. E mwen panse ke se depi nan laj sa, Manbo Kouzin li menm, li rantre nan fè rechèch, nan konnen kisa ki vodou a, nan chèche idantite li, nan konnen kiyès li ye, ki kote li menm l ap bout. Paske anpil nan jèn yo, istwa ke yo rapòte yo, se pa li menm ke yo menm yo pratike. Donk, nou panse ke jounen jodi a, anndan vodou an, gen gwo travay ki fèt, kote ke jèn ayisyen an, li kòmanse ap chèche idantite li, l ap chèche yon koneksyon dirèk avèk zansèt yo. E nou menm, pakou nou nan vodou an, li anpil, paske depi lè nou kòmanse nan vodou, nou gen yon pwofesè, nou leve nan yon lakou. Tout sa nou aprann nan lavi nou, nou aprann li anndan lakou a avèk lwa yo. Poukisa mwen di sa? Paske se lwa yo ki mete entèlijans nan nou menm pou nou kapab aprann plizyè fasèt ki genyen anndan vodou an. Pa egzanp, nou kapab site sa yo pou ki se vodou istwa, vodou ekonomik, vodou sosyo-kiltirèl, vodou maji, vodou e la relijyon, vodou medsin. E konsa, pandan ke nou menm nou chwazi aprann plizyè branch sa yo ki genyen anndan vodou an, nou vin fè yon globalizasyon ki fè jodi a, paske nou te grandi nan lakou an, sa vin pèmèt ke nou kapab chita pou nou pale egzakteman de vodou an, kisa ke li ye, e nou kapab transmèt li bay lòt moun. M kwè travay sa gen anpil nan ansyen yo ki te kòmanse fè l, e travay la ap kontinye fèt. E nou wè li rive nan yon moman pou li atenn bi an. Ok. E sa se pakou nou pou vodou an, kote ke nou kòmanse li nan yon lakou. Ok. Men tou, moun yo souvan tande manbo kouzin, fòk nou konnen ke il y a 8 ans de cela, nou te nan Radyo Planèt Kreyòl, nan emisyon Chimen Zansèt, kote ke nou t ap pwomouvwa kilti an, pou pèp la li menm li kapab konnen kisa egzakteman ki vodou an, pou l te kapab fòme tèt li egalman. E jounen jodi a, nou retwouve nou nan Radio Storm, nan emisyon Pasasyon, kote ke nou fè li chak mèkredi e jedi. Donk, se konsa nou menm nou chwazi edike pèp ayisyen an, fòme yo pou yo konnen egzakteman orijinalite yo. Lè m pale de orijinalite, nou rive nan yon stad nan mond lan, nou wè tout pèp ap chèche orijin yo. Sa ki pou yo, sa ki otantik avèk yo a. Donk, mwen panse nou menm pèp ayisyen an, li lè li tan pou nou chèche wout nou, chèche wout lakay nou pou nou fè de mèm. Alaso. Alaso, manbo kouzin. E, apa de, non, m gon kesyon, fò m poze l avan. Èske, talè ou sot mansyone ke ou fèt nan lakou, sa vle di ou fèt nan yon fanmi, ou leve nan yon fanmi de vodouyizan? Jiska prezan m klè. Wi, nou leve nan yon fanmi de vodouyizan paske gran papa nou, nou, grann nou, yo te wongan, yo te manbo. Men kounye a, par la suite, pitit yo vin fèt. Pitit la, li chèche yon lòt wout, li dewoute. Men pitit sa yo vin fè ki dewoute a, li fè yon lòt pitit. E pitit la, li menm, li chèche orijin li, li retounen nan sous natal li. Ok. E kesyon pa m nan se te, si ou pa t fèt nan fanmi de vodouyizan, èske manbo kouzin t ap toujou vodouyizant? Si ou pa t fèt nan yon fanmi vodouyizant, ou kapab toujou yon vodouyizant. Non, m ap pale de manbo kouzin. Èske manbo kouzin t ap toujou chwazi vodou si l pa t fèt nan yon fanmi de vodouyizan? Oh, vwala, w ap pale de manbo kouzin. Yes, pèsonalize. Wi. Manbo kouzin t ap toujou yon vodouyizan paske se lwa a ki chwazi l. A la minit ke lwa a chwazi w pou l fè, pou w fè travay li, li ba ou yon misyon. Donk, nou se vodouyizan, nou t ap toujou vodouyizan. Paske dè la nesans, lwa a li menm li te chwazi yon misyon pou li ban nou e jodi a se li menm n ap fè, n ap egzekite. Ok. M espere ke tout telespektatè, telespektatris yo, yo satisfè, yo konnen kiyès ki manbo kouzin. La se klè, manbo kouzin byen detaye, byen eksplike. E, jan m te di l lan, nou pral pale de on lwa byen espesifik ki se kouzen Zaka. M di l plizyè fwa, manbo kouzin. Nou pral bezwen konnen tou poukisa li rele manbo kouzin. Poukisa? Deja, nan prezantasyon an, gon bagay ki manke wi, paske w pa di nou le non, kijan w rele, e kisa ki pèmèt, kisa ki fè ke w rive a manbo kouzin. Poukisa w rele manbo kouzin, anfèt, ou vin bay tèt ou non, oubyen lwa yo chwazi ba w non manbo kouzin, poukisa? Men deja w gon non de nesans. Lè manman w te fè w, ou papa w te fè w, li pa t rele w manbo kouzin, non? Ok. Donk nou te prese pou nou pale de manbo kouzin talè an, paske se yon bagay chak jou ke nou fyè pou nou kapab di l, e lè yon moun di m manbo kouzin, m santi m kontan, m santi m se moun mwen sipoze ye a. Donk manbo kouzin li genyen yon non de famiy, e non li ki se Blandine Beauvais. Poukisa ke mwen pa t mansyone li talè an, se paske m vin, daprè rechèch ke m fè, mwen wè ke se yon prenon fransè ke mwen genyen an. Donk, pou m te kapab retire tout sa ki apatyen avèk yon lòt nasyon de nasyonalite pa m, de moun ke mwen ye a, mwen t ap fè l. Kòm li deja anrejistre, li la deja, se koule. E, men non komen tout moun konnen. Avan sa, kòman yo te konn rele nou, se te Blandine e non an li menm ki se Beauvais. Kijan jodi a nou fè vin retwouve avèk non Manbo Kouzin nan? E, Sonje ke mwen sot di w talè an ke tout sa mwen aprann, mwen aprann li anndan yon lakou. Menm si m al lekòl, menm si m te fè tout sa m ta vle, mwen aprann li anndan yon lakou. E syans sa ki rele vodou an menm, mwen aprann li anndan yon lakou. Lè ke lwa yo te gide nou, pou nou t al pran fòmasyon vodou, e jounen jodi an, nou toujou nan lakou an, ki se lakou Sesil, tout moun konnen l. Lè ke nou menm nou vin pran fòmasyon nan lakou Sesil, lwa ki t ap aprann nou men sa pou nou fè, paske lwa li menm li toujou fè chwa de pitit li, li toujou genyen yon bagay byen detèmine pou l voye pitit li al regle. E de la etan aprè tout fòmasyon ke mwen te fin pran, fin konnen egzakteman men kiyès mwen ye, ki espri k ap gide mwen, kisa mwen dwe fè. Aprè tout sa ke mwen te fin fè nan tès ke mwen te pase, tout bagay te an òd. E lwa a te vini, li te di, pitit sa a, m ap rele li kouzin, ki vle di kouzen Zaka. Poukisa se la ke li menm li te soti egzakteman? Se paske lè m te gen 12 an, mwen fè yon sonj, mwen wè ke m ap priye avèk yon balèn epi devan yon imaj peyizan ki gen yon bout kako chire sou li. Epi sonj lan te toujou ret nan tèt mwen. Men lè m vin antre m ap etidye vodou, m ap chèche konnen yon ta de bagay, yo vin aprann mwen ke se kouzen Zaka. Donk, lè mwen menm mwen te fin pase tès, lwa di pitit sa n ap rele li kouzin. Kouzin ki se madanm kouzen Zaka. Kouzin ki se yon fanm ki chita nan kafou 4 la, ki nan mache a, ki bò lari, ki sou twotwa a. Se yon fanm ki gen rezistans, ki chèche, ki toujou chèche pou fwaye l an pè, pou mari l viv byen. Donk, lè kouzen Zaka li menm te konn al nan jaden al plante, rekòlt ke li te konn fè an, li te konn mete l nan yon panyen bay madanm ni pou madanm ni al vann. Donk, nou tout konn istwa peyizan yo lontan, se konsa yo te konn fonksyone. Se sa ki kouzin nan. Paske fanm nan, li pa pè kò l, li pa genyen konplèks, li pa genyen yon sòt de rasism ki anndan l, li konnen fò l pran lavi an, fò l pran fòs li avèk kouraj pou li au jour le jour, pou l di men sa ke mwen sipoze rantre pou mari m ak pitit mwen. Donk se sa ki kouzin nan. Anpil moun tou anndan istwa vodou an, pou nou pa di mitoloji vodou an, yo di li se kouzin Èzili Dantò. E konsa tou, daprè rechèch mwen tande gen moun ki di sè li se Manzè Mari. Donk se rechèch ke mwen jwenn anndan vodou an, mwen tou fè telespektatè yo part de enfòmasyon sa. Donk an gwo, se moun sa ki kouzin nan. Tout karakteristik ki chita anndan lwa kouzin nan, li nan mwen menm tou. San djòlè. Bote, reyalite, mod de fonksyònman, prensip ki nan kouzin nan, li nan mwen menm. Ok. Alaso. Men, èske w ka esplike m poukisa kouzen Zaka beaucoup plus populaire, mezanmi, atansyon, ke kouzin? Li pa komen ke w tande yon moun k ap pale de kouzin, kouzin, men w plis tande kouzen Zaka, etc. Kisa ki ka esplike yon bagay konsa? Ok. E kouzen Zaka plis popilè, se paske anpil moun, e lè w di kouzen Zaka, se ou vle rantre nan eskòt lan, ki se djoumba. E etandone ke anndan eskòt djoumba gen anpil kouzen, pa gen sèlman kouzen Zaka. Jis, nou pa, n ap vini wi, n ap vin la. Egzakteman, egzakteman. Etandone ke genyen plizyè espri kouzen Zaka ki anndan eskòt lan, donk lè ou jwenn moun nan li gen espri sa ki soti anndan eskòt djoumba ki mache avèk li an, ou jwenn ke se, yo toujou di w, a se kouzen. Anpil fwa nan seremoni vodou, se pa kouzen Zaka ki sou moun nan, se kapab yon Zaka krib, Zaka, bon, Zaka Tonnerre lan li menm nou konnen ke li retwouve li sou li Petro, e se li menm ki retwouve li dan lè lan. Nou konn genyen zaka kay, zaka ginen, elatriye. Donk, lè kouzen an desann sou moun nan, lefèt ke se non kouzen zaka ki pi popilè, moun nan, e li menm li ka di pi rapid, li toujou di ke, a, entèl genyen kouzen zaka. Men se pa fòseman ke se kouzen zaka. Li te ka yon kouzin tou, byen ke kòm moun yo pa twò konnen, yo melanje bagay yo, ok. Moun yo pa konnen. Men, èske kouzin li menm, li sèvi menm jan ak kouzen? Paske m gen dwa gen mari m pa gen menm tanperaman avè l, nou pa renmen menm bagay. Èske kouzen sèvi menm jan avèk kouzin? Bèl kesyon. Mèsi. Mèsi pou kesyon an. Kouzen zaka, li genyen yon kouzen, ou jwenn kouzen zaka, ou jwenn kouzin. Donk kouzin li menm, antan ke madanm kouzen zaka, li genyen yon pa de reyalite a 25 pousan lakay kouzen zaka. Sa vle di, jan ke ou wè kouzen zaka fonksyone an, w ap jwenn li lakay kouzin nan a 25 pousan. 25 pousan. Rès 75, egzakteman. Li pa anpil. Rès 75 pousan an, rès 75 pousan an, ou jwenn li ki soti sou yon bò lwa nan nò. Tande byen langaj kouzen sa. Adje konpè o, kouzin nan, lè l vini, kòmè, e vye kò a. Donk, imedyatman yon moun pale konsa, ou jwenn yo souvan di li soti nan nò. Donk, ou vin jwenn kouzin nan li menm ki se yon, li soti nan eskòt lwa nan nò lan tou. Ok, paske sonje byen mwen di w nan mitoloji vodou an, yo aprann mwen ke manzè Mari li menm li se sè kouzin, madan kouzen Zaka. E manzè Mari, li soti nan eskòt lwa nan nò. Sa vle di kouzin gen yon pa de lwa nan nò, de mod de fonksyonman nò lan ki nan li menm. Nou ka di par alyans. Bon, par alyans, se sa k fè li pa genyen menm mod de fonksyonman a 100 pousan avèk kouzen Zaka. Menm nan bitasyon ou wè nan lakou yo, e gen kote pou kouzen Zaka ou jwenn yo depoze tchaka. Konsa tou, lè y ap sèvi kouzin, yo konn depoze yon kwi tchaka pou kouzin tou. E yo di ke se pou pa gen yon sòt de jalouzi. Bon, mwen menm, se konsa m tande yo di l, m pa tèlman wè li. E gen lakou ki depoze yon bwa kongo chèch avèk yon pitimi pou kouzin. E li genyen pou rache ladan l. Donk, se la ke mwen vin wè, genyen yon pa de kouzen nan kouzin e yon pa de eskòt lwa nan nò yo nan kouzin. Ok, èske kouzin li menm koulè l, ki koulè kouzin? Èske nivo koulè se menm bagay? O nivo de koulè pou kouzin, se menm bagay. Menm bagay. Sa, kouzin se peyizàn, kouzen se peyizan. Donk, ou vin jwenn 5 pousan yo menm. Paske kouzen Zaka, le plus souvent, moun yo di se koulè vè, elatriye. Men kouzen Zaka, antan ke agrikilti, yon nèg ki fonksyone au temps de la nature, tout koulè yo nèt li sèvi avèk li. Se sa k fè lè l vin baton an oubyen djakout la ki pase nan do l lan, li genyen tout koulè mouchwa yo ladan l, tout, tout koulè yo nèt w ap jwenn yo ladan l e se menm bagay tou lè w ap fè yon dans kouzin, kouzin vini, w ap jwenn yo mare tout koulè mouchwa yo swa nan ponyèt li oubyen nan senti kouzin lè l vini. Sa vle di, li fonksyone avèk tout koulè nèt, paske de espri sa yo menm, yo mache au mode de la nature. Ok. Ok. N ap di, n ap salye tout moun, n ap pwofite salye tout moun ki sou live lan, mon kouzin. N ap salye Valérie Pierre-Louis, Théo Alexis, Nikens, Fred Doliprane, e Sophie Gérard, e Prince Dia. E nou gen Franck Désir, nou gen Fabienne Denis, nou gen Elena Nanakin, nou gen Pierre Gustave, Gabriel Pavius. Ok, alaso pou Fabienne Denis. Nou gen yon fransè sou live lan ki se Delinois Jean-Pierre ki poze yon kesyon an fransè ki di comment on peut reconnaître si c'est lui ou un autre. Ok, etan done ke mwen menm mwen toujou Bon, ann fè sa, atann manbo kouzin. Moun yo ap fè nou presipite, e ann byen estriktire bagay yo la. E nou pral antre nan kouzin Zaka kounya. Ok, kounya manbo kouzin pral di nou e kiyès ki kouzen Zaka, li pral bay karakteristik kouzen Zaka, li pral pale nou de koulè, de rit, de manje, e kijan yon moun ka, m tou ba w tout kesyon ansanm la manbo kouzin, e kijan yon moun ka fè pou l adrese l a kouzen Zaka, kijan yon moun ap fè konnen ke e kouzen Zaka vle ke l adrese l a li menm tou, vle ke l sèvi l, e kijan yo fè lanp kouzen Zaka. N ap antre nan kouzen Zaka nan tout entegralite l. Se pou sa nou rele emisyon an, sijè emisyon an, se dans les secrets de kouzen Zaka. Nou p ap kite anyen atè. Nou pati? Ok, bon, m ap kòmanse. Bon, m pale anpil, wi, lè m rete. Oh, m renmen sa. Ann ale. Kouzen Zaka se youn nan eskòt ki soti yon kote ki rele Mali. Mali ki se yon peyi ki sitiye an Afrik. Mali ki vle di moun k ap viv sou wòch. E abitan ki te abite nan zòn sa, yo te rele yo Malyen e Malyèn. Ok. Nou pral poze tèt nou kesyon, poukisa yon kote ki gen wòch, moun yo abite ladan l pase dè e dè e dè zane? E de kisa yo te nouri, kijan yo te viv? Ebyen, nan zòn sa a, kote ke espri sa li menm li soti, se la menm li pran nesans. Lè moun yo lage yon semans nan wòch lan, li grandi. E se te bagay ki te etone moun yo anpil. Paske nou toujou tande yo di nou plantasyon fèt nan tè, men pa nan wòch. Lè yo lage li nan wòch, li grandi, e se konsa yo te nouri tèt yo. E nan menm peyi sa a, abitan sa yo te genyen yon dans ki te rele mayi. Mayi an se yon dans ki danse sou zepòl anndan nanchon djoumba. Donk, lè y ap danse li, ou toujou wè yo met de men yo sou kote yo, answit tout moun ap sekwe. Espri sa a, yo te vin esklav yo, byen antandi, te transpòte li vini sou lil lan. Se te epòk Diego Cao. Lè ke Diego Cao t ale li menm, li t ale ann Afrik, li t al di konsa ke li vin pote evanjelizasyon avèk sivilizasyon. Wa a te di konsa ke pèp li a, li evanjelize deja, li sivilize. Li te tounen avèk yon lòt gwo toryan parèy li. Aprè kèlke zane, wa ki te genyen an te vin mouri, te vin genyen yon lòt wa ki te ranplase li. E lè l tounen, wa sa te aksepte rantre nan sa nou rele e commerce des esclaves. Se la ke istwa rapòte nou ke esklav sa yo, yo te kòmanse mete yo pa milye sou yon ti bagay bato bwa fouye yo, transpòte yo nan plizyè peyi. Se pa t sèlman ann Ayiti yo te ateri avèk esklav yo. Yo te ale nan plizyè peyi paske nou sonje ke te genyen ann Espay, yo te genyen yon gwoup esklav ki t ap sèvi yo, ki t ap travay latè pou yo, eksetera. Answit, nou konnen an Lwizyàn, e se la basyon vodou an li menm, nou kapab di nan Amerik lan, li kòmanse elve. Se la ke nou vin jwenn esklav yo te rantre ak tout koutim yo, ak tout mœurs yo nan peyi moun yo, e yo te rantre avèk plizyè plant. Men lè yo vin wè esklav yo te gen yon sètèn libète, yo te di, bon, nou pral fè bagay la pi sere. E se sa k fè jounen jodi a, listwa rapòte nou ke esklav sa yo ki te vini sou tè Dayiti an, yo te rantre tankou sardin. Nou konn wè jan yo mare pil pwason sèch yo, yo kwoke yo nan yon sòt de zen, yo mare yo pil sou pil pou yo vann. Ebyen, se konsa yo te fè esklav sa yo. Vwala kòman espri kouzen Zaka a li menm, li te ateri sou lil sa, sou bout tè sa. Ok. Kouzen Zaka, gen moun ki di li se minis agrikilti. Gen moun ki di si ou fèt nan yon famiy, famiy lan pa t sèvi kouzen Zaka, ou pa genyen l. Èske se vre? Gen moun ki di tou, li se yon lwa ki renmen rale lajan, ki renmen vòlè lajan. Donk, nou pral pale sou tout pwen sa yo. Jisteman, pandan ou antre, m pa t ap ko vin sou li non, men pandan w sou li an, n ap fè yon ti parantèz. Nan koze rale lajan, e gen yon bagay tou, e anpil lòt moun, lòt relijyon yo sèvi ansanm avèk li pou yo diminye nou oubyen pou yo kritike nou menm e sitou lwa kouzen Zaka. Yo toujou di kouzen Zaka toujou lè l monte sou yon moun, li fè l al mande lacharite menm si moun nan pa nan nesesite sa a. Kisa manbo kouzin ka di sou yon bagay konsa? Egzakteman. E kouzen Zaka, m ap kòmanse avèk lè li fè moun mande a. Egzakteman. Lwa yo, an jeneral, pa genyen konplèks lakay yo. Donk, espri kouzen Zaka li menm, lè ke li mache avèk yon moun, li toujou tyen aske pou moun nan fè sa nou rele, nan vodou a, kòman l rele? Pelerinaj tou? Fò fè atansyon la, paske nan bagay sa, jan m wè moun yo lage sou Facebook la la, yo pa vle ankenn mo gen rapò avèk kretyen la. Oh, ben wi, vwala. Men bon, pelerinaj, m panse li pou nou, pelerinaj, wi. Nou ka di l. Li pou vodou. Ok. Espri a, li toujou bezwen moun li mache avè l la pou li fè yon sòt de pelerinaj. Poukisa pelerinaj la? Se pa paske moun nan pòv, ni se pa paske li bezwen voye moun nan al mande. Se pa sa ditou. Li fè moun nan al fè pelerinaj pou l retire sa nou rele konplèks lakay moun nan. Pou lè moun nan li vin mete nan men l demen, li ogmante travay moun nan, ogmante komès li, pou moun nan pa mete nan tèt li ke li te fèt tou bon. Pa gen FEB. Se travay di pou w rive atenn sa w bezwen an. Donk se sa ki kouzen Zaka a. Lè w fè pelerinaj la, li retire konplèks lan, epi gen moun ki konn ap di, a m p ap mande, si m mande m a wont. Li fè w al mande menm, pou w konnen demen si w nan bezwen, fò w ka parèt bò kote sè w la, ou ka parèt bò kote vwazen an pou di, a vwazen, m gen tèl pwoblèm la, ou ka debare m pou tèl bagay, m a remèt ou sa. Gen moun ki p ap, menm si l te gen yon pwoblèm la, l ap mouri, tan pou l al mande yon moun èd, li prefere rete jan l ye a. Donk, lè w gen kouzen Zaka nan ou menm, ou pa konplekse pou anyen. Ou renmen travay. Ou konnen lajan an, men ki kote l soti, e lè l rive nan men w, fòk ou pa gaspiye l. Gen tèlman yon pwofondè nan sa w ap di an la, sa vle di, lè kouzen Zaka fè yon moun fè sa, se yon leson dimilite ke l ap bay moun nan? Egzakteman, egzakteman. Se yon tès ke li voye moun nan al pase pou moun nan kapab wè vi li, pa gen anyen ki fasil ladan l. Tout sa w bezwen, fò w travay. Paske kouzen Zaka li menm, li travay pou l posede sa l gen bezwen. Donk, yon moun mache avè l, moun nan sipoze menm jan an. Kounye a, ann al gade lè moun yo di ke se kouzen Zaka ki rale lajan yo, eksetera. Se pa sèlman kouzen Zaka ki kapab rale lajan moun yo. Si se pou sa, tout lòt lwa yo ap rale lajan. Poukisa mwen di sa? Ah wi, byen si. Ou genyen yon kòb nan men w, pa vre? Epi mwen menm, m bezwen 100 dola ladan l. Pandansetan, ou gen 1000 dola. M parèt mwen di w konsa, a, ou konnen m gen nesesite 100 dola, prete m 500 goud oubyen fè m kado 500 goud, sa klè, m ka di w li. Epi ou menm w ap peze 1000 dola, m pa genyen non. E lwa a li menm ki frape m, ki voye m gen 1000 dola, se paske li konnen genyen l nan men w, se sèl ou menm ki kapab ede m. Ok. Ò, mwen nan pwoblèm, nan nesesite 100 dola, ou pa ban mwen l. kote w te sere l la, swa ke yon lòt pwochen ki te pi bezwen pase m, li pase, li pran l, paske mwen m pa t gen posibilite pou m te rive kote l ye a, oubyen ou mete l nan yon valiz, ou soti avè li, epi lè w, sa w tande a, pase l rale valiz la nan men w, ou pèdi tout. Sa vle di, si m byen konprann, se plis kripi a yo ke sa rive, moun ki chich yo, on ti, Egzakteman, wi. Fò w kapab konn sa, gen anpil moun ki tèlman peng, anyen p ap sot nan men l, moun sa toujou ap pèdi. Li toujou gen pwoblèm. Li toujou pa wè lajan l. Donk se sa, si se pou sa, se pa sèlman kouzen Zaka k ap rale kòb la, tout lòt lwa yo ap rale. Ok. Lè yon moun vin mande w depandamman de nesesite l, li gen yon lwa tou nan tèt li. Kapab se lwa l ki gide li, ki mennen l kote w. Men ou sipoze, si w pa genyen, lwa pou w pa genyen, men si w gen ou ka ede l, ede l. Ok. Ok. E kounye a si n ap antre nan ki jou kouzen Zaka, ou ka adrese w avèk kouzen Zaka? Ben wi. Kouzen Zaka jou li, selon mitoloji vodou an toujou, gen moun ki di se jou vandredi. Vandredi. E pou sa tou, gen moun ki di samdi. Poukisa yo di samdi? Se paske ou kapab fè nenpòt sa w vle pou kèlkeswa lwa ou vle l nan jou samdi. Samdi, ok. Donk, jou ki pou kouzen Zaka a, selon mitoloji vodou a, m ap redi l ankò, se vandredi e samdi. Men, selon kouzin, selon manbo kouzin li menm. Si manbo kouzin gen pou l adrese a kouzen Zaka, ki lè li menm l ap fè l? M adrese m avèk kouzen Zaka, jou m ap fè l jou ke mwen fèt la. Ok. Ok. Mwen fèt yon jou dimanch. Dimanch. Se jou sa m ap adrese. Ok. Men pou lòt moun yo, se vandredi. Pou lòt moun yo, se vandredi. Poukisa mwen di jou dimanch? E se paske se yon espri ki grandi anndan m. Li grandi anndan m, li te la nan planèt ke m te fèt la. Ok. Madanm ni se mwen menm a 100 pou 100. Sa pa gen ladan l. Donk, planèt ke mwen menm mwen fèt lan, ki tonbe sou planèt la, lè ke mwen menm bezwen adrese ansanm avèk li, se jou mwen fèt la mwen adrese avè l. Ok. Men m pa voye ankenn moun al fè sa ke mwen menm mwen fè. Exactement. E lè n ap pale de manje ki, si w ap depoze yon bagay pou kouzen Zaka, se kisa pou w depoze pou li, e yo toujou pale de boutèy, yo pale de djakout, etc. Ou ka ba nou plis eksplikasyon, kijan moun, kisa yon moun ka mete nan djakout kouzen, e poukisa w dwe bay kouzen djakout tou, e kisa w ka sèvi kouzen, de bagay konsa. Ok. E manje kouzen Zaka, avèk bagay objè ou ka depoze pou li, ou ka depoze plizyè bagay. Pa egzanp, ou gen dwa pa gen tout engredyan pou fè sa nou rele tchaka a. Epi kisa ke ou fè? Ou depoze yon moso kokoye sèch. Ok. Chèche kèlke grenn mayi griye, pistach griye, kèlke grenn pwa, ou depoze li nan yon panyen pou kouzen Zaka. Men fò nou pa janm bliye pou kouzen Zaka, fò nou pa kite pip li a dèyè avèk ti moso fèy tabak la, paske sa trè enpòtan. Pou moun ki bezwen monte yon makout kouzen Zaka, e sa ki itilite makout kouzen Zaka? Donk, kouzen Zaka, lè ke nou wè li genyen makout lan, makout lan ki genyen plizyè engredyan ladan li, li gen plizyè bagay ladan li. Dèfwa nou jwenn se fèy ki ladan l, plant pou l kapab trete moun oubyen trete madanm ni oubyen pitit. Ou jwenn tabak lan ladan l tou. Tabak bon pou anpil bagay. Ok. E ou konn jwenn anndan djakout la yon moso kokoye sèch tou ki prezante ladan l. Men mwen menm, m pa konn si lòt moun fè l, mwen menm lè m ap monte makout kouzen Zaka, mwen renmen ajoute yon mouchwa pou kouzen Zaka, kèlkeswa koulè li te ye a, depi mwen chwazi l pou kouzen Zaka, l ap rete pou li. Mwen konn ajoute yon mouchwa pou kouzen Zaka ladan l, yon ti boutèy Florida ki s on medikaman enpòtan de anndan vodou an, avèk ajoute 3 ti senkòb penich ladan l. Paske, poukisa m ajoute 3 ti senkòb penich la? Se paske kouzen Zaka se yon ekonomis ke li ye. E apa de minis agrikilti ki okipe afè latè, li se yon ekonomis, pou nou pa di yon jesyonè. Mwens ti santim li depanse, li gen kontwòl li e l gentan wè ki kote l pral rantre l. Donk se sa k fè makout mwen an, m ap moule an, genyen 3 senkòb penich ladan l. Ok. E pou jwenn pou manje, kouzen Zaka, gen lakou, yo fè tchaka pou li, sèt, yo depoze yon boutèy kouzen Zaka, nou jwenn boutèy danmijann kouzen an ki genyen zo devan ladan l, ki genyen absent ladan l, ki genyen rale mennen vini ladan l, ki genyen bazilik, ki genyen kann, anana, elatriye. Li gen ekòs tou, li tranpe nan yon kleren. Kleren an, nou konnen ann Ayiti, ki reprezante yon pakèt bagay pou nou. Donk, se boutèy kouzen Zaka. Ou kapab depoze l pou li. Men konsa tou, gen lakou nou jwenn yo depoze pitimi avèk pwa kongo an pou kouzen Zaka. Poukisa yo fè li? Se paske lè moun nan ap resevwa kouzen, li toujou gen tandans a resevwa madanm li tou posib. Donk, pou anpeche ke li fè kòve, lè l fin depoze 2 kwi tchaka a, li toujou tyen aske fòk genyen pitimi ak pwa kongo chèch lan pou madanm li kouzen. E kounye a nou pral rantre nan. Ou si w bliye kèk kesyon, ou mèt fè m konnen wi. M tèlman te ba w. Ok, e kijan on moun ka fè pou li adrese l avèk kouzen Zaka? Kòman yon moun kapab fè pou l adrese li avèk kouzen Zaka? Pou w adrese w avèk kouzen Zaka, w ap pran yon kokoye, yon po kokoye chèch ki pa gen kou ladan l, fò w pa fè kou ladan li. Epi w ap, lè w fini, w ap mete yon mèch avèk koton peyi ladan l, yon ti lwil kouzen ou ajoute ladan l, yon ti lwil dou oubyen lwil de mant ou ajoute ladan li. Sa pou kisa w fè sa avan? Pou anonse espri a ke ou pral adrese w avèk li. Si ke ou pa konn kòman pou adrese w avèk ou, li menm li vin montre w sa pou fè. Donk se yon sòt de preparasyon. W ap leve nan jou ke nou konnen ki pou kouzen Zaka, ou kapab fè l vandredi oubyen samdi, depandamman de tan moun nan. E moun sa a li menm, l ap genyen yon mouchwa vè oubyen yon mouchwa ble pase nan kou li. Yon fanm kapab mare tèt li avèk li. L ap genyen yon boutèy, si l pa gen boutèy tranpe an, li kapab pran yon ti kleren, li mete l nan yon boutèy, avèk yon bouji jòn oubyen yon bouji vè, li prezante l kat fasad avèk boutèy kleren an, li adrese li avèk kouzen Zaka. Men pandan ke l ap adrese l avèk kouzen Zaka a, lanp lan nan po kokoye sèch lan ap limen. E lè ke li fin pase tan l ap fè a, paske gen anpil moun ki konprann nan vodou, lè yo di yon moun adrese avèk yon lwa, se ke moun nan fini, li fè, li pa menm fè yon minit ap pale menm, apre sa li di w li fini, men non, se pa sa. Adrese w avèk yon lwa, se konsantre w pandan kèlke minit, san ke pa gen moun k ap vin deranje w, san pa gen bwi pou pale avèk espri. San telefòn, san laptop, san anyen. Donk, ou vin rantre pou fè yon sèl avèk espri an. Lè sa w retire bagay nan pye w, m toujou renmen aprann moun yo sa, paske lè w bezwen yon koneksyon dirèk, ou sipoze retire bagay nan pye w. Lè w mete pye w nan tè lan, ou di espri a, jodi a m se menm avè w. M pral rantre nan menm mond avè w. Ou kapab fè l, men moun yo tèlman. Nou genyen te entènèt manbo kouzin ki sanble ap bay ti pwoblèm, ou konnen an Ayiti se konsa. E, ok. Manbo kouzin? Manbo kouzin. Bon. N ap pran poz. Ou tande m kounya? Mwen tande w byen, sof ke nou pa wè w byen. Men nou tande w byen. Oh, ok. Bon, n ap pran ti poz, pa deplase, letan ke manbo kouzin regle ti sousi teknik lan. Pa deplase, n ap tounen vin jwenn ou. Alaso! Alaso! Alaso, kouzen! Alaso! Onè, respè! Onè, respè! Wi. Si mwen te konnen papa maladi onè sila, pa rele jouda yo sou do mwen vre. Onè, respè! Onè, respè! Onè, respè! Onè, respè! Si mwen te konnen maladi onè sila, m ta leve jouda yo sou do mwen. Onè, respè! Onè, respè! Mwen konnen papa maladi onè sila, pa rele jouda yo sou do mwen vre. Onè, respè! Onè, respè! Onè, respè! Onè, respè! Si mwen te konnen maladi onè sila, m ta leve jouda yo sou do mwen. Mwen te konnen papa maladi onè sila. M ta leve jouda yo sou do mwen. Mwen te konnen papa maladi onè sila. M ta leve jouda yo sou do mwen. Bonswa kouzen, bonswa kouzin o. Alaso! Bonswa kouzen, bonswa kouzin o. Wayaya kouzen. Wayaya kouzen, jan yo wè m la konsa men nou ye. Bonswa kouzen, bonswa kouzin o. Bonswa kouzen, bonswa kouzin o. Wayaya kouzen. Wayaya kouzen, jan yo wè m la konsa men nou ye. Nou retounen aprè poz la. Mèsi paske w toujou rete branche Nèg Aliman Magazine. M ap raple w ke nou gen avèk nou jodi a Manbo Kouzin ki ap ba nou tout esplikasyon pou vrèman antre nan sekrè Kouzen Zaka. Mwen menm m aprann anpil, mwen espere ke ou menm tou ou aprann anpil bagay. Manbo Kouzin. Vwala. E ou potko fini, kominikasyon te koupe, m pa konn si w sonje kote w te ye. Ben, nou te rive nan manje kouzen Zaka. Se ladann ke nou te rive. Ok. Wi. Mwen te rive kote ke mwen t ap eksplike manje ke yo fè pou kouzen Zaka a, yo depoze l pou kouzin tou, paske se madanm li, lè ke w ap resevwa kouzen, ou resevwa kouzin, menm jan an tou lè w ap resevwa ogou, ou resevwa madanm li. Sa li obligatwa. Tout moun konn sa. Donk, nou, m ap repran li, manje a ki se tchaka avèk pitimi a pwa kongo chèch lan, gen kote nan lakou ki fè 3 ti. Manbo kouzin, m plis kwè nou te nan liminasyon an la wi talè a. Nou pa t nan manje a non? Wi, m ap rantre sou li wi, m pral pase pran boutèy la, aprè sa pou m rive nan liminasyon an. Non, nou pran l deja wi. Ah, ok, ok. Nou te nan liminasyon an. Wi, wi. Ok, liminasyon kouzen Zaka a. Wi, mwen te rive, mwen te di kouwòn nan retire bagay nan pye l. Yon fason pou l vin yon kontak dirèk avèk espri an. E mwen sot di fan yo tou ke lè ke w ap fè yon liminasyon, ou bezwen adrese w avèk yon espri, pa sèlman leve bagay la kat fasad aprè sa w depoze l epi w chita w ap tann, non. Ou fèmen anndan w ki byen pwòp, ou menm ou pwòp, ou mete ansan ladan li. Aprè sa, ou konsantre w pandan kèlke minit avèk espri a pou pale avè l. Se kòmsi m ta di w ou chita se de ti zanmi ki t ap pale. W ap eksplike espri a men kisa w santi, men kisa w ta vle, e li menm tou men kisa ou ta renmen li fè. Se konsa, ou gen dwa pran 25 a 30 minit pou adrese w avèk yon espri. Donk, lè w fin adrese w avèk boutèy kleren, avèk bouji jòn ki vè lan, mouchwa w lan ki mare nan kou w lan, fò w toujou pran Florida tou, ou fè 4 pasaj, ou jete 3 ti sak, epi w di espri a, ou envite l pou l vin lakay ou, rantre nan fwaye w, paske li menm, li gen edikasyon, sou sa nou rele edikasyon familyal lan, w ap di li rantre nan komès ou, rantre nan travay ou, rantre nan aktivite ke ou menm ou genyen w ap antreprann. Lè ke ou fin pale ansanm avèk li konsa, espri yo toujou gen yon tandans, lè ou fè yon demann avèk yo, fòk ou toujou ap di yo ke ou pa bliye sa ke yo pral fè pou ou an, e men kòman ou vle remèsye yo lè sa fin reyalize. Espri yo renmen sa. Donk, ou menm, lè ou fini, ou depoze boutèy kleren an devan lanp lan ou te monte nan kokoye sèch lan. Si ke ou gen yon demann, ou genyen yon fèy papye pachemen sou kote w oubyen li tou prè, ou gen dwa ekri demann ou an tou ladan l, e konsa, ou mete li sou kote lanp lan ke ou monte an. Si ou gen makout bouzen zaka tou, ou kapab depoze l la pou li. Men si ke ou poko genyen l, se pa grav. Paske gen anpil moun nou konnen ki pa tèlman gen memwa ase pou yo kenbe tout sa moun ap di yo pou yo monte boutèy bouzen zaka a nan makout lan. Se pa grav, ou kapab toujou adrese w avèk lwa nan jou li, avèk koulè mouchwa li, avèk bwason li, eksetera. Ok. E manbo kouzin, kisa kouzen Zaka li menm li apòte, li pote, li mennen nan lavi yon sèvitè l? On moun ki di, wè, mwen menm mwen sèvi kouzen Zaka, oubyen menm jan ou menm ki di ke ou fè on sèl avèk kouzen Zaka, avèk, vwala. Kisa li pote nan lavi w? Kisa li, ki valè ajoute? Vwala. Lè yon moun genyen kouzen Zaka nan lavi li, premye bagay, si moun nan te gaspiye tan w men lib, n ap wè li aranje. Paske nòmalman, lè espri an ba li, li te antre, espri a toujou di li ke sa se pou li, sa se pati pa l pou l retire pou lè l ta bezwen fè yon travay pou espri sa. E sa se li menm pou l depanse pou tèt pa l. Premye bagay pwosè sa ka rapòte nou, li montre nou kòman pou nou itilize lajan k ap rantre nan men nou chak jou. Ok. E dezyèm bagay, li montre nou kòman pou nou jere moun k ap viv bò kote nou. E lòt bagay li rapòte nou ankò, li mete yon espri de kreyativite nan nou menm. Paske lè w gen kouzen Zaka nan ou menm, w ap toujou wè fòk ou gen yon bagay, yon aktivite pou w ap fè. Ou pa ka chita tankou yon wazif, fòk ou kreye, menm si ou pa jwenn, ou kreye l nan sèvo w. Donk, se tout bagay sa yo ke espri sa li menm, li pote bay yon moun a la minit ke li mache avè l. Ok. E m gon dènyè kesyon, paske m te di w 40 minit la, nou gentan kite l nou prale. E poukisa nan yon seremoni, lè y ap salye kouzen Zaka, yo pa itilize ason? Menm si yo te gen ason nan men yo, yo depoze l, yo pran tchatcha, gen moun ki rele l tchatcha, gen moun ki rele l kwakwa. Poukisa se avèk tchatcha ou kwakwa yo salye kouzen Zaka e non ason? Ok. E vodou genyen yon règleman, yon règleman ladan li, Lè ou rantre nan vodou, w ap ni ou pa kapab fè sa w vle, sa li vodou an. Fò w swiv règleman ki te deja la a ou menm pou fè kontinite an. Donk anndan vodou genyen plizyè ritm. E nan chak ritm sa yo, ou jwenn yo chak la genyen yon son, depandamman de tanbou lan jan w konn tande l ap bat, lè ke yo vin rantre nan yon ritm, yo chanje yon ritm avèk yon lòt, ou vin jwenn genyen yon, ou vin jwenn ke son tanbou an li chanje. Donk, apa de son tanbou lan, se pa sa sèlman, ou jwenn ke nan rit rada a, moun nan te genyen yon ason nan men l, l ap chante nòmalman, li rantre nan tout ritm yo. A la minit ke li rive nan ritm djoumba a, li depoze enstriman, li pran kwakwa. Kwakwa le pli souvan kisa ki fè li? Nou toujou jwenn se menm kalbas la yo pran, yo fè yon sòt de modifikasyon ladan l, yo rele li kwakwa. Donk, kouzen Zaka a li menm, nan zòn kote ke li te soti an, li potko gen yon konesans elaji vrèman pou l te konnen sa ki rele kolye a. Kolye a ke nou jwenn nan ason an. E peyizan sa yo tou, yo potko konnen sa ki rele klòch la. Donk, nan peyi pa yo, se sa ke yo te konn fè, yo te konn fabrike. Yo menm, lè y ap chante, ou tande y ap souke l. Se kwakwa yo te konn itilize. Donk, se sa k fè w wè, ou vin jwenn jodi an, li rete jiskaprezan nan yon seremoni, menm si yo nan yon rit oubyen yo nan rit rada gen ason nan men. Wongè Nikon an k ap dirije seremoni an, imedyatman li rive nan djoumba, li chanje l, li pran kwakwa. Ok. E nou rive nan fen emisyon an. E Manbo kouzin, èske w gon bagay ke w te vle ajoute? Gon kesyon ke m pa t poze w e ke ou gon bagay ou anvi di? E oubyen se bon ou. Ok, e si gon bagay ou pa t mansyone ke m ap di l, m ap di l byen rapid, answit gon bagay m ta renmen di, bay kòm konsèy m ap tou fè sa. Sa ke m ta renmen ajoute ke ou te bliye mansyone petèt, se èske moun ka marye avèk espri sa ki rele kouzen sa. Ok. Anpil fwa, nou konn wè gen yon espri ki ba nou yon espri ki ba nou bag nan dòmi, nou konn wè li gen yon kè. Donk, sa se espri kouzen Zaka a ki vin montre ou fòk ou ta achte yon bag pou li. Lè sa li menm li mande pou ta fè yon alyans ansanm avèk li. Gen moun nou jwenn ki achte bag la, ki beni l, ki depoze l, e konsa tou gen moun ki achte l, espri a di men non, men kisa pou yo regle ansanm avèk li. Donk, yon moun, lè ke ou genyen espri ki mache avèk ou, ou konn ki espri l ye, ou sipoze toujou rete sou prensip espri a. Mwen menm mwen pa ka rantre pou m vin di w la, kote w chita, men sa pou w fè pou w, se lwa ou genyen an ki pou di w men sa pou w regle pou li. Se konsa ke sa ye. Epi ou vin jwenn, vwala, se ke se sa ke mwen t ap ajoute nan sa ke ou te bliye mansyone. Si gen yon bagay mwen ta renmen kite pou popilasyon ayisyèn nan, li trè senp, chak jou mwen di l, m ap toujou konseye nou pou nou retounen nan sous natal nou, pou nou pa atache nou twòp avèk kilti yon lòt pèp oubyen yon bagay ke yo vle rantre nan sèvo nou. Toujou konnen ke nou se Ayisyen, nou se yon pèp nwa, nou sipoze fyè de moun ke nou ye an. Retire rasism lan nan nou menm, paske mwen konnen Ayisyen yo, la plupart de yo, yo rasis anpil, yo fèt nwa, answit yo achte pwodwi, kounye a yo kòmanse dekale kò yo, yo kòmanse di w yo pa renmen koulè yo te fèt ansanm avèk li an. Fòk nou kòmanse chanje mantalite sa. Answit, rive nan machann twal yo, Kwabosal oubyen nan mache Petyonvil lan. Retounen nan tradisyon nou, achte ti twal a kawo yo, ti twal plizyè koulè yo, ti twal saten yo, pou nou kòmanse koud rad. Jounen jodi a, ann Ayiti, mwen prèske pa jwenn koutiryè. Bagay sa disparèt. Paske moun yo kounye a yo plis kwè nan rantre sou entènèt e order rad, order tout sa yo bezwen, ou konprann? E kesyon machin a koud pou moun koud pou a pa gen sa ankò. Sa prèske disparèt. Mwen m ta renmen wè l. Paske l s on bèl bagay. Lè yon koutiryè chita, li chèche yon stil rad, li koud li, li mete sou l, byen chita sou l, sa bèl anpil. Epi fòk moun yo kòmanse retounen nan pwovens yo pou yo plante, e lè yo fin plante, pou yo pran swen jaden yo, pou yo rekòlte sa ke yo te plante, pou nou manje bagay a baz de bio, bagay ki orijinal, bagay ki pa anpwazone avèk pwodwi chimik. Nou ta viv pi lontan. An Ayiti, yo aprann nou ke to de vi an se 52 zan ke l ye. Lòt peyi, li pa konsa. Men nou menm, nou ta viv 100 an, 150 an, se paske nou vle chanje sa ki pou nou an. Nou vle chanje tradisyon an rantre nan yon lòt bagay. E ti jèn nan, a trantèn li, ou tande l fè kansè, gen kis, gen fibwòm, li plen maladi. Sa depan de sa ke l ap konsome. Bon, li bon pou nou ta retounen nan jaden yo al plante, answit manje manje ki soti nan tè lan. Epi, retire mechanste nan tèt nou, renmen moun ki bò kote nou, aprann fè pwoblèm yon lòt moun se pwoblèm pa nou. Lè yon moun nan soufrans, kòmanse santi se nou k ap soufri, paske nou tout, nou se menm bagay la. Nou pral menm kote, nou soti menm kote, an nou mete lanmou an nan nou menm. Renmen manman w, renmen papa w, renmen pitit ou, konsa n ap rive avèk lanmou sa a nan Leta ayisyen, nan chak grenn Ayisyen k ap viv, pou yo konnen ke yo sipoze mete tèt yo ansanm pou yo chanje mòd de vi yo. Se tout sa mwen te genyen pou mwen te pote pou fanm yo jodi an kòm konsèy. Alaso pou mwen. N ap di alaso, alaso, manbo kouzin. E nou rive nan fen emisyon an. Si m ap fè yon ti rezime tou piti de sa m aprann jodi an nan men manbo kouzin, m ka di kouzen Zaka s on bon kontab, s on bon jesyonè, s on bon medsen. Rès yo, m kite rès yo pou ba l. E m ap di ou menm mèsi, ou menm ki te rete sou live lan, ou fè m kado yon ti tan nan lavi w, ou fè manbo kouzin kado yon ti tan nan lavi w, byen ke l ap bon pou ou tou. E m ba nou randevou pou yon lòt emisyon, paske m te gen anpil tan ke m te kite Nèg Aleman pou yon ti tan, m t ap fè lòt bagay, men la vrèman, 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 n ap jwenn mwen souvan avèk emisyon sa a ke n pa sispann mande m, ki se Nèg Aleman Magazine. Mèsi manbo kouzin, mèsi paske w te aksepte envitasyon m nan. Mèsi Nèg Aleman, se te yon reyèl plezi pou nou. Ou sot di pou fan yo ba mwen, pou yo ban mwen yon ti tan nan lavi yo. Èske sa kapab fèt ke mwen ta kapab di yo men ki kote y ap jwenn mwen si toutfwa yo ta gen bezwen? Men byen si, byen si. Byen si, manbo kouzin. Ok, ok. Si nou bezwen kontakte manbo kouzin, nou kapab toujou konpoze 34 82 36 52 oubyen ekri nou sou cousinepassasion@gmail.com. Mwen remèsye nou tout. Mwen te kontan pote pawòl lwa yo pou nou. Mwen te kontan retounen nan sous natal, retounen nan lakou yo, pou m t al chèche sa ki enpòtan, paske mwen vle raple nou li chak jou, pou nou pa dewoute, pou nou pa pèdi nasyonalite sa a ke nou genyen an, pèsonalite sa a ke nou genyen an. Mwen vle l rete nan memwa nou. E konsa, chak fwa ke n ap nouri li, a chak minit, a chak segonn nan memwa nou, n ap vin genyen yon lòt chanjman. Peyi a ap chanje e chak grenn nan nou ap chanje. Alaso ankò Nèg Aleman, alaso pou tout fan emisyon Nèg Aleman, e alaso pou tout telespektatè ak telespektatris de Radio Télé Vodou International. Alaso, alaso tout moun, se te yon plezi pou m te avèk nou jodi an. M aprann anpil, m espere ou menm tou w aprann anpil. E m ba nou randevou lendi. Paske lendi, m ap gen avèk mwen Ismaël ki se responsab Association des athées. Des athées d'Haïti, si m pa twonpe m. Antouka, m te byen choke, m pa t panse ke an Ayiti te gen yon asosyasyon ki, Association des athées. Hein, manbo kouzin, m pa konn si w okouran ou menm, ou te okouran yon bagay konsa? M pa t okouran de sa, se jodi a m ap tande. Bon. Eben, manbo kouzin, rete branche, branche emisyon an lendi, branche Nèg Aleman Magazine lendi. Epi, nou pral fè yon ti pale avèk responsab asosyasyon. Bye bye tout moun! Se ou k ap pare solèy pou lwa yo. Se ou ki pote drapo. Se ou k ap pare solèy pou lwa yo. Se ou ki pote drapo. Se ou k ap pare.